Si n pa t nan visye, si n pa t ti grangou, si n pa ka pale de Sandro avèk ex Yani k ap ranse nan figi moun nan, mesye m ap gad nèg sa yo. Se yon wonte wi mesye. Pou papa nou gwo mizisyen konsa, tande byen, ou ka rayi Micky, misye pa janm detone non. Ou ka rayi Micky, Micky pa janm detone non papa. Misye pran mizik zafèm nan la la 2K papa, Micky chante wi. Prezidan chante ke Reginald, ke Reginald Cangé. Prezidan pran mizik ala 2K papa. Prezidan chante pase Reginald Cangé ladann wi. Prezidan pa detone non. Men kòmsi lè w ap gade 2 nèg sa yo. M ap mande poukisa prezidan, ex prezidan, m pa prezidan ankò, e mwen ki prezidan, e mwen k ap mennen, m ap mennen ke Micky wi. E m trè serye nan sa wi. E m gen kòb ke misye, m ap mennen ke misye. E mwen k ap mennen isi a la. La misye ap gade m sou spikè la. Ex prezidan Micky ap gade m la sou spikè. L ap tande sa m pral di la. E pa se mwen ki ka pale. On biznis visye tèt anba. Kounye a pou nèg dakò. Kounye a pou nèg dakò sa Sandro fè la nan figi moun. Wi se pitit ex prezidan vre, wi this that, men nèg sa yo, yo pa fèt pou mizik. Fò nèg sa yo fon lòt bagay. Al fon lòt bagay, al fè biznis. Paske mizik pa fèt pou nèg sa yo. Nèg yo moute, yo ranse, yo ranse, yo ranse. Dòmi pran m wi, pandan m ap gad nèg sa yo. Tande byen, m pa vle moun vin di m, m pa vle moun voye video ban mwen. Men m t ap gade nèg sa yo, k ap ranse nan figi moun. M ap gade nèg sa yo, w ap gade tout animatè kounya, vye Didi, vye Venus visye, y ap di w wi, Sandro te kraze fèt la. Poukisa yo gen foli bya Micky? Yo se ti grangou, Micky ap bay yon 200 dola nan moman la. W ap pran vye randevou, tout kote Micky ye y ap fè live pou Micky. Ti grangou visye sa yo, Micky ap bay yon 200 dola. Koulè pou ap gade mesye jèn talan sa yo, pou nèg yo pa ka fè anyen. Nèg yo ap jwe yon djaz tèt anba, nèg yo pran 2 vye fanm blanch, ap ranse nan figi moun. W ap wè sèl mwen ki ka pale sou sa. W ap wè sèl mwen k ap pale de sa. W ap wè tout djòl animatè koud. W ap wè tout djòl nèg fèmen. Si e te Klass, si e te Nu Look, si e te Enposib, si e te Kay, djòl tout t ap ouvè pou vin fè deba. Men kòm se djaz Sandro Martelly, nou fèmen djòl nou, bann chen sal. Tonnè boule m ansann, fò m ta raze demen la pou m ta pè nèg nan cho peyi sa. Fò m pa ta gen kòb demen ankò la, m ta pè nèg isi a la. Micky pa gen kòb pase m mwen menm. Ke m mande Bondye m pèdi vi m. Micky pa gen kòb pase m. E Micky pa gen bèl fanm pase m. Kisa m pral pè la? Prezidan kisa? Kisa m pral pè la? On djaz tèt anba ap jwe konsa, 2 jèn ti gason mache ranse nan figi moun konsa mesye. M pa konn sa nèg yo ap jwe non. M'en kisa si e konpa, si e ranse nèg yo ap pran, m si pa krak yo tou yo fin fimen yo kap ranse. Paske mesye, pou valè jèn talan k genyen, pou 2 nèg sa ap ranse konsa nan figi moun. Epi kounya la, ti animatè grangou visye pral di w wi ex Sandro Yani te kraze fèt prezidan, e fèt papa yo a. Nap di l, bann visye sa ap di l wi. Bann visye ap di l. 2 jèn gason, nou pa ka fè yon djaz pran san nou, pou n ap fè yon bouyi vide konsa, ap ranse nan figi moun. Epi aprè al di yo rayi yo, men m pa rankine nèg mwen, m pa gen kòb pase m, m pa fè byen pase m. Ke mande Bondye m pèdi vi m isi. Lè Martelly pa viv byen pase m, yo pa gen kòb pase m. Tande byen mesye, si n ap ranse, ranse. Si n ap fè djaz, fè djaz paske la, li pa ka ranse ankò. Nou pa ka fon djaz la, nou pa n kisa moun ap jwe, nou pa n ki, m ap gade, m dòmi wi. M pa n kisa nèg yo ap jwe, kisa yo p ap jwe. Yo pran 2 fanm blanch, on fanm sou on gita, on gita k ap jwe, e pa menm fanm nan k ap jwe, on vye bas nan men fi a, e pa fi a k ap jwe bas, epi lèzòm pran pòz yo pa wè, kòmsi lèzòm ap gade. Mwen m pale. Si e pou m mouri, m ap mouri. E m pa ka mouri tou. M ap viv nan yon gwo peyi isi a la. Si e pou m pale, m ap pale. Paske animatè nou twò visye. Nou twò grangou. Si e te kay, nou t ap plen mouda kay. Si e te enposib, nou t ap plen mouda enposib. Si e te T-Vice, nou t ap plen mouda T-Vice. Kòm se Micky, kòm se Ti Micky, nou pa ka, nou p ap janm pale. Djòl nou tout koud. Mwen fò m ta mouri demen nèg sa yo pa alèz pase m, nèg sa yo pa gen kòb pase m, yo pa fre pase m. A nèg sa yo pa m pwòp. A nèg sa yo pa m janm gon bon rad sou yo. Antouka dosye peyi sa, li pa ka rete konsa. Fòk nèg yo bay yon djaz. Fòk nèg yo gon djaz k ap jwe byen. Pa pran de vye fanm blanch k ap menm kantite ap nan gita, ki gen foli ap graje gita, on katouch pa pati, epi tout moun ap gade n pa di anyen. 4700 moun kanpe flat. E kounye a moman ki lè li la? 8 29. E kounye a cho peyi a kòmanse. Grenn nèg pral flite la, grenn nèg pral tonbe. On pakèt lach nou ye. Ti John pitit gason m, ouvè kò w kale kò w men cho. E mwen k di cho isi, e mwen k ap fè cho. Ay di kounye a la pou Sandro avèk Sandro Yani moute on stage a. On vye djaz devan dèyè, on vye djaz lanvè. Kounye a nou tout pran pwaz nou pa wè sa. On djaz lanvè, ou bann kisa nèg yo ap jwe, ou bann kisa yo pap jwe, ou bann kisa yap di, kisa yo pap di, kounye a tout djòl moun pe, kounye a tout djòl animatè fann, yo pap pale. Kounye a vye randevou cho sal sa, kap bay achte robo a, youn pap di on mo, wap wè moute yo diw la, ex Yani te kraze fèt papal la. Èske w pral di? Antouka, mesye mete granmoun sou nou gen cho kounya. Gen cho nan peyi a. Afè bagay pou n vin jwe pou n ap ranse nan figi moun nan, ranje djaz sa. Djaz sa pa bon. Avèk 2 vye fanm blanch, n ap vin ba moun presyon, yo p ap jwe gita, yo p ap jwe bas, nou pran 2 fanm blanch, vin ba moun manti. Bon, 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 granmè nou tou, n ap ranse. Kòm, kòm yo pa wè, e te fèt papa nou. E te fèt papa nou, n al ranse nan fèt papa nou. Men kiyès pral pran Sandro, Yani vin ranse nan figi moun? Kisa yo, ki mizik yo gen?